ekri ak televize. Nan non gran Bèlè, viktim Bèlè yo, asosyasyon viktim Bèlè. E n ap di tout Ayisyen konsekan, Ayiti pa merite sa. Sa l ap fè l la, jan l ap pran l lan. Sa ap fè Ayiti pase a l pa merite sa. Nou t ap goumen kont yon diktati fewòs ann Ayiti. Jounen jodi a wè jan de moun sa yo, moun sa yo bezwen tabli diktati ann Ayiti. E n ap di Liliane Pierre Paul, Marvin Dede e ot ki t ap goumen, èske n ap kite diktati sa tabli ann Ayiti? Non! E n ap di tout òganizasyon ki lanse, Bèlè deja lanse yon mobilizasyon, n ap di tout òganizasyon ki lanse mobilizasyon, Bèlè ap ko, e Bèlè ap patisipe nan tout mobilizasyon ki ap fèt anndan peyi a. Opozisyon an patikilye. E nèg Channmas yo voye gwo kout chapo pou yo. Tout Ayisyen konsekan, leve vwa w byen wo pou n al konbat anba mechan sa yo. E n ap di byen, lè jou va veni, lwa ogou feray la pral pran lari, m'en pitit se mare vant. Mèsi anpil. Non pa m se Alexandre Marc-André. Bèlè.